sis, kòman w ye? Hello, nou anfòm. Welcome to Two Sisters, One Story. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen kontan, mwen kontan genyen m avèk sister mwen, n ap fè ti koze ansanm, n ap remonte le bon vieux temps, pou byen di istwa nou, manman nou genyen 2 pitit fi sèlman. So, pou majorite de tan ke nou pa leve avèk papa, manman m s on potomitan, se li menm nou te konn wè k ap struggle avè nou chak jou. Mwen menm avèk ti sè m, nou leve nan prekarite, but nou te toujou genyen bòn relasyon. E se sa ki fè ke jiska mentnan relasyon nou soude. Sister se moun ki respekte m e ki renmen m, ki pou toujou sipòte m, e mwen fè menm bagay la pou li. Li kankou yon grand sè pou mwen nan sans ke li toujou la pou mwen, pou remonte moral mwen and everything. Sister, kòman w ye? Nou anfòm, nou anfòm. Kòman tout bagay ye? Anfòm, tout bagay trè byen, gras a Dye. Ok, mwen ta renmen konnen, pandan n ap leve, kisa ki te pi make w? Kòmsi pandan n ap grandi nan sitiyasyon ke nou te ye, malgre papa nou pa t prezan, nou te la, nou t ap struggle chak jou. Kisa ki te make w pandan ke nou t ap grandi ansanm? Tankou lè w pale de kisa ki te make m, Make anfans ou, yon evènman, yon, pa egzanp, plizyè bagay ka make anfans ou. Kòmsi yon bagay ki fè w kontan, kòmsi ou toujou souvni ka make anfans ou. On malè tou ka make anfans ou. Nenpòt sa li a, kankou yon bagay ke w pa janm bliye, ki ret la, k ap remonte, remonte nan memwa w, e kisa ki te pi make w nan peryòd kote ke nou t ap viv avèk manman epi tou, sa ki te pi make w? Mwen, gon pakèt bagay ki make anfans mwen. Gon pakèt bagay. W ap di at least one. Ya. Tankou, viv san papa, lè m wè lòt timoun avèk papa yo, lè m wè lòt timoun avèk paran yo, sa te make m anpil, anpil. Jiska mentnan, tankou sa just kite yon vid nan kè m, kòmsi m toujou santi kòmsi, yo, manke lanmou paran, sa kite yon vid nan mwen. Jiska mentnan, m toujou konsa. Sa se de manyè negativ. Egzakteman, egzakteman. But de manyè pozitif, malgre kòmsi ou t ap viv avèk yon vid, men mwen menm mwen te la, manman te la, nou te la, nou t ap viv. Yeah, tankou Kisa ki te make w de manyè De manyè pozitiv. De manyè pozitiv, sa ki te make m, se ke dèfwa menm ke nou pa genyen, men nou konn ap met mizik, n ap danse, manman m ap bay pwen, kiyès ki genyen, kiyès ki pèdi. Sa se ke nou te konn toujou pase de trè, trè, trè bon moman ansanm. E se sa ki te make m tou. Malgre defwa nou konn grangou, defwa nou konn pa jwenn sa nou bezwen, but toujou gen yon Epi san konte tou, defwa ou konn sonje, ou konn gen doulè, epi mwen menm m ap kriye defwa tou. Yeah, nou toujou pataje pèn nou. Tankou mwen menm m te toujou konn malad, oubyen ou konn malad, nou toujou la pou sipòte. Tankou lè m malad, ou kòmsi ou malad tou, w ap kriye and everything. Lè ou malad, se menm ka de figure lan and everything. So sa, se te pwen fò nou, solidarite ke nou te genyen antre nou, ki fè ke nou rive grandi san prezans papa nou, men kòmsi nou kòmsi sipòte youn lòt, nou ede youn lòt, nou la pou youn lòt nan tout sitiyasyon ki Ki ta ka prezante ya, ke l byen, ke l mal, ya, nou, ya. So, ou t ap di talè an ke prezans papa w te manke w pandan w t ap grandi. Nan ki sans ke l te manke w? Oh, li te manke m nan yon pakèt sans. Paske, ban m di w, pou yon ti pitit fi, toujou bezwen lanmou papa l. Pitit an jeneral. Pitit an jeneral, but pitit fi an plis atachman, ya. Ki toujou gen plis atachman, egzakteman, avèk papa. Imajine w, lè w wè lòt timoun ap jwe ak papa yo, lòt timoun papa yo ap mennen yo lekòl, ou menm ou pa jwenn sa, sa manke w. E se si, ti tan kòmsi, e lè papa m vini, li konn vin wè nou, li konn ba w ti lanmou, ti lanmou sa yo, ou santi kòmsi ou ta toujou, ya, egzakteman, ou ta viv avè l pou tout tan. Ya. Egzakteman. So, mwen panse ke se youn nan fight ke nou gen nan sosyete nou an, sitou nan kominote ayisyèn nan, nan sosyete pa nou an, se ke anpil papa pa konprann kòmsi responsablite yo, pa konprann enpòtans ke yo genyen nan yon fanmi, nan yon fwaye. Lè ke gason pase l al fè de pitit, li tounen l al fè twa pitit, Li tounen l al fè 5 pitit, li pa gen tan pou l leve timoun yo, bwèt nan tèt pa l, li pa konn ki vid li kite lakay timoun yo, li pa konn vreman ki enpak psikolojikman palan ke vid sa a li kite an ap afekte timoun nan tout lavi l. Tout lavi li. Nan lekòl, kòman sa te ye? Èske w gen moun ki ouvè, ki renmen zanmi? E kòman anbyans lan te ye? Oh, lè m di lekòl, nan sans kòmsi renmen zanmi, zanmi. M te toujou gen zanmi vrèman, men kòmsi renmen zanmi avèk anpil moun. M te ka, nan lekòl chak klas ou te ka gen yon de twa zanmi, fè ti baz ou tou sa. But nan lekòl m se te yon moun ki ouvè. Epi tou, tout moun toujou konn non m, paske m te yon ti jan welele, anlè, egzakteman. Tout moun te toujou konn non m, e pa pou anlè tou, paske m te yon, Ou te entelijan, ya, m te vrèman entelijan, ya, m te vrèman, vrèman entelijan. Donk tout moun te toujou konn non m, menm lòt moun nan ti klas yo, yo toujou konnen m. Epi ni m te zuzu anpil tou. Ou te trè popilè, trè zuzu, trè Ya, nan tout lekòl m pase, m te toujou popilè. Men pandan w nan lekòl ou, ki moun ki te pi bon zanmi w, ki moun kòmsi w te plis atache avèk li, ou te gen yon pi bon istwa avèk li, men kòmsi lè w lekòl, sitou lekòl klasik, ou pase anpil zanmi. Brèf, gen yon zanmi an patikilye ki pral make lavi w, oubyen gen yon zanmi an patikilye ki pral kòmsi pou kantite tan, se moun sa w te fè plis tanbe avè l. Èske m te gen, èske m te gen moun sa vrèman? M te gen, ya m te gen yon ti zanmi m ki te rele Stanley, but nou te rankontre an nevyèm, je crois. Ya nou te rankontre an nevyèm, lè sa li menm li t ap fè uityèm. Ok. Ya nou fè de nevyèm a reto ansanm. Nan reto m vin rankontre yon lòt gwoup de zanmi ke nou fè reto filo. Donk tout zanmi sa yo make mwen. Ya, ya, but sa se bagay lan. Kankou lè w nan lekòl klasik, ou ka ane sa ou bon baz avèk gwoup zanmi sa, epi lòt ane, ou chanje kan, lòt zanmi vini, oubyen lòt zanmi an vin gon lòt gwoup zanmi, ou menm ou fè lòt gwoup pòt ou, epi sa w tande a, kòmsi zanmi yo split, kòmsi gwoup yo split. Se konsa sa te toujou Men m te gon zanmi ki te vrèman make mwen. Donk zanmi sa, jiska mentnan m konn ap chache, m konn ap di kot Pascal, li rele Pascal. Sa fè l te make w? Donk istwa lan, m pa pral esplike istwa lan, ou konn istwa lan. Donk non, Pascal se te, Pascal te make m. Ok, e nan ki sans li te make w? De manyè pozitif oubyen? Men w al pale de istwa la, but yeah. Non, mwen menm, mwen gon istwa, mwen menm avèk ou nan lekòl ou ki te make m. Mwen sonje, m kwè se te nan filo, ke m t al avèk pwofesè de filozofi ou, ke m t al anime, ke m t al anime gradyasyon and everything avèk pwofesè ou. Epi, te gen yon seri de sketch, de bagay ke mesye dam yo t ap fè, yon seri de franse mawon. Bagay la te funny an. Bagay la te funny jiska mentnan. M toujou ap panse a istwa sa yo, m konn ap ri pou kont mwen. So, se te istwa sa vrèman, m te patisipe, m te vrèman kontan pou m te anime sware a pou nou avèk pwofesè filozofi yo and everything. So, se pou di w, mwen menm avèk ou, nou toujou enplike nan tout sa k ap fèt youn ak lòt. Lè w te lekòl klasik, kisa ou te di nan tèt ou ke lè m fini men sa m pral aprann, epi ou pa pran desizyon sa a, lavi w pran lòt tournure and everything? Kisa w te renmen? Lè m te lekòl, premye bagay m te toujou kòmsi m renmen ekri, m te toujou vle kòmsi fòk mwen vin yon gran ekriven. Ou te konn vòlè bagay. Ya, m te konn vòlè bagay yo. But mwen, non, m te konn vòlè, ou menm ou ekri powèm, but mwen menm mwen ekri kòmsi, pa egzanp, mwen fè yon biyografi de vi m ki diferan avè w. Non, mwen, non, m te konn ekri, m te konn ekri de vi m, chak jou m te konn gen kanè pou m ap eksplike kòman sa pase de vi m. But tou mwen te konn ekri chante. M te konn ekri mizik. I was crazy. M te renmen liv, m te renmen ekri, m te renmen tout bagay. Ekri kòmsi plim nan men m, m ap ekri pwezi, m ap ekri mizik, m ap ekri senaryo, m ap ekri. M toujou te bon senaryo, m konn ap fè repetisyon avè l. Yeah! Like, mwen menm, Mwen menm, tankou m konn ekri powèm, m konn ap vòlè yo m al resite lekòl, tout sa. But mwen menm, kòmsi. Gon ti powèm. M sonje m te fè yon bèl ti powèm yè ankò. Wi, yè ankò sa, se te powèm prefere m. Tout kote m pase, m ale legliz, tout lekòl, tout kote m ap, yè ankò, yè ankò, yeah, ok, di pou mwen. Hier encore. Hier, j'étais tout petite dans les bras de ma mère, pleurant tout le temps l'absence de mon père. On me considérait comme une petite princesse et me caressait sans cesse. J'aimais entendre la chanson du vent. Elle m'emportait, je dormais. Je croyais que la vie restait Elle m'emportait, je dormais en même temps. Uh-huh. Je croyais que la vie restait si douce en me laissant comme métier à sourcer mon pouce. Maintenant, je deviens si grande. À moi de faire mes demandes. À moi de décider de mon sort. Je me souviens de hier encore. Oh, se te, tout kote m pase avèk yè ankò sa, se kòmsi se mwen ki te ekri l. Tèlman m te renmen l. M te renmen l anpil. Like, m pa konnen, m sonje anvan m vin isi, m te wè kay sa, m regrèt m pa t pran li. Paske li te gen anpil bèl panse, bèl. Lè sa m te lekòl, m an flèch, m konn kòman pou m ritme bagay yo, vè kwaze, vè pla, eksetera. M ap ekri diksyonè Larousse mwen nan men, m ap chèche mo. Like, there was like, whew. E sa fè kòmsi mwen santi ke jenès sa pèdi anpil bagay. Jenès ke nou genyen la, yo pa konn bagay sa yo. N ap li woman Arlequin, Passion Rouge, woman foto. Yeah, m te vle li. Like, tout kategori bagay sa yo, w ap kòmsi li liv savoir vivre and everything. So, nou te soti la jis pou nou te ka di kisa ou te vle aprann lè ou te Ki rèv mwen, ki rèv mwen te gen egzakteman. Anfèt, m te anvi, m te vle vin yon ekriven. Epi, tankou lontan lè w lekòl, kòmsi tout timoun, oh, m anvi vin yon doktè, m anvi vin yon enfimyè. Men mwen, rèv mwen pa t janm sa. M te toujou vle kòmsi aprann otelri e touris. M te renmen l, kòmsi m te gen yon pasyon pou li. Kòmsi pou jan m ye, m wè kòmsi se sa k ta pral avè m. Ou konprann? Donk, ou konnen, m te aprann li Ayiti, men malerezman, lè m vin kite peyi an, fòk mwen ta reaprann li ankò, se yon bagay ke m poko gen chans fè. But se te toujou rèv mwen. Ya, pou ta travay nan sektè tourism nan. Egzakteman. Ya, se yon gran sektè, sitou nou menm an Ayiti, nou pa vrèman gen touris ki vini akoz de sitiyasyon peyi nou. But kankou yon peyi ki ta an vwa de devlopman, kankou Sendomeng, metye sa vrèman rantab. Mwen menm, lè m te lekòl timoun, pi gwo rèv mwen se te pou m te yon politisyèn. Oh my God. Oh my God. E efektivman, lè m fin lekòl timoun, m al enskri INAGE. Mwen pa t bon INAGE. M enskri INAGE e m te enskri syanzimèn tou. Mwen pa t bon nan youn nan fakilte sa yo. Mwen te ale Centre Haïtien de Communication pou m t aprann journalisme, prezantasyon radyo, tele, things like that. But mwen te bezwen toujou fè yon jounalis politik. Sa se mwen menm, m renmen pale de peyi m. Depi m tou piti, m renmen pale de peyi m. M renmen kòmsi m konn tout istwa, m ap swiv sitou nan sans sosyal, mwen konn istwa peyi m, mwen konnen kòmsi ki sitiyasyon ki bay tèl sitiyasyon and everything. So, mwen te vrèman anvi yon figi politik nan peyi m. M te menm nan òganizasyon politik. Yep. So, you know, la Ayiti, swa ou nan koripsyon oubyen ou mouri. Swa ou pa nan, like, ou pa antre nan bagay la, depi ou antre ladan, se lè m vin wè kòman jan bagay yo fonksyone, m retire tèt mwen, m di, you know what, sa pa pou mwen. Mwen ale nan jesyon dè zafè mwen, m ale nan syans ekonomik mwen, m di guess what, like, I'm out. Paske lavi m te pi enpòtan ke tout. Anyway. Ann pale kòman ke ou soti de, kòman ou pral kite lakay paran w, kòman ou pral viv tankou tranzisyon, kite manman w, m sonje ou pral vwayaje, epi w ap kite m ak manman w, kòman w viv tranzisyon sa a? Li pa t fasil ditou, paske imajine w, kòmsi se te toujou nou twa, nou te toujou ap viv ansanm, viv ansanm, apre sa vin nou de, paske yo te vin ale. Lè m ap kite manman m pou mwen ale, pou mwen ale kote m ta prale an, bon, li pa t, li te vrèman pa t fasil. Kounye a la, lè w rive avèk yon moun ou pral viv, non, sa pa bon. Kanpe l la. Nou pral rekòmanse. Pale, ou ka pale, pale. W ap koupe l la? Li pa t vrèman fasil ditou. Lè m ap kite manman m, ke m te vrèman atache a manman m, paske m fè tout vi m a manman m. Epi pou al nan peyi etranje, yon peyi ou pa konnen, pou m ale nan yon peyi etranje, yon peyi ke m pa konnen, yon peyi ke m pa gen, m pa gen, m pa gen fanmi, m gen sèlman yon sèl moun ladan. Ou konprann? Donk sa te vrèman pa t fasil. Sa pa t fasil menm, menm menm. Sitou lè m vin ansent ankò. Donk m pa gen manman m ki pou pran swen m, m pa gen pèsòn pou pran swen m. Donk sa, li te vrèman pa t fasil. Ok. But a tout ke li pa t fasil men w te arive kreye yon chemen. Egzakteman, wi. E ou te arive mennen yon vi stab nan peyi sa. Egzakteman, wi. Arive mennen yon vi stab, gen papye, fè timoun, al travay, marye, tout sa. Donk apre sa m te vin ok. Ya, paske m sonje, m sonje, mwen menm tou, kòmsi m te yon ti jan enkyèt lè w ap kite peyi an, paske. Sitou, sitou nou te konn ap di, ah, Dadou pa t konn fè anyen, Dadou pa t fè anyen. Ya, paske ou se te dènye ti pitit manman m te konn tolere w anpil, nan sans ke mwen menm yo te konn plis pouse m, m konn fè manje bonè, m konn lave, m konn pase. Bon, ou menm, ou pa t konn fè bagay sa yo. Oh, non, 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 non. Ou ta di konsa ke m pa menm te konn lave. Oh, m te konn lave anpil. Non, nan sans ke ou te konn, ya, ou te, non, lave an te konn lave. Ya, se kon bagay m te konn fè, m te konn lave anpil. Mwen menm m pa te renmen lave. Ya, egzakteman. M te konn lave, m te konn chita m ap lave rad tout moun. M te konn lave anpil. San ba mizè, pou manman m. Sa m pa t prèske konn fè, se te di, se te fè manje. Paske m ap bwote dlo, m ap, ya, m pa t yon timoun ki te parese. Epi youn nan bagay ki te, kòmsi, ki te fè m enkyèt tou, se paske tou, ou te yon moun ki renmen malad anpil. Paske lè w malad konsa, se mwen menm, se manman m ki toujou la pou ou. So I was like, oh my God, so, kisa k pral pase, kòman sa pral ye pou ou. But one thing, m te fè Bondye konfyans paske m te di ke w ale avèk Bondye, ke Bondye ap pwoteje w. Efektivman, tout bagay byen pase. E ou te gon moun tou ki t ap sipòte ou, ki te la pou ou, ki te on bon bagay tou, and everything. Exactly. So, tranzisyon an te di, but Nan kòmansman, apre sa, yeah. Exactly. Yeah. Kòman ke ou prale vin yon manman? Kòmsi, lè w vin manman, ki sa, ki imaj manman? Èske ou te di ou pral vin yon manman menm jan ak manman w? Non. Oubyen ou te di ke ou pral vin yon manman pi bon pase manman w, paske ou pral wè kèk fay ke manman w te genyen, ke malgre l te fè tout sa l te fè yo, but te gon bagay ke petèt li pa t konnen pou l te fè yo, men ki te enpòtan pou ou. Ya, men depi lè m ansent. Non, m pa t ko ansent menm. Depi lè, ozè a mwen jèn, mwen toujou di konsa, pitit mwen an, m p ap leve l jan manman m te leve m. Se pa ke manman m te leve m pa bon, non, manman m te leve m byen, but li te leve m on ti jan twò di, epi tout bagay baton, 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 non. Non, ou pa t konn pran baton menm, pa vin banm bagay konsa. Oh, oh, m pran anpil baton. Mwen menm ki te yon bon timoun. Oh, non, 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 non. Mwen ki te yon bon timoun, m pran baton, m pran baton. Sa vle di menm mwen pa t bon, mwen, pou di konsa, mwen te yon ti jan rebèl. Ya, men se sa m ap di w, mwen menm m te trè obeyisan. Pa rebèl tou, non. Kòmsi ou menm, lè yo di konsa, vin pran baton an nèt kanpe. Mwen menm, y ap kouri dèyè m, m ap rele, m ap fè tout, men se sa m tout rasinaj konnen. Sa vle di ke si nan pran baton, si yo tire 10 kout frèt dèyè w pa pran youn non. Yeah, m ap kache nan ti pandri. W ap kase rido, w ap rele anmwe, w ap kouri anndan kay. Mwen menm si yo di m y ap ban m 10 la, y ap ban m 50 la, m kanpe m pran 50 la epi tou m vire. Yeah. Paske m pa nan bagay vole, sesi sela, bagay, m pa nan bagay sa yo. Malgre mwen m te bon timoun nan sans ke. Non, mwen m te yon bon timoun tou, pandan w di sa. Ou menm wi. Sa vle di ou menm, ou menm ou pa kouri, se nan sans sa ou bon timoun. Non, nan sans mwen di mwen bon timoun. Ou menm ou te konn gen zanmi, ou te konn nan bif. Exactement, donk se sa ya. Men se sa ki, se, pa egzanp, pa egzanp la, E nan sans m ap di sa, pa egzanp la, anfans mwen gen plis chalè, kòmsi gen pi bèl plis bèl souvni ke pa w. Paske kòmsi ou menm ou te yon ti jan fèmen, mwen, m ap goumen nan lari, m ap, se te vrèman cho. W ap bay ti zanmi. Wi. Ya, imajine w te konn ap woule ti papye. Bon, de istwa woule ti papye sa, te gon ti zanmi ki t ap montre nou kijan Bob Marley Soja, konn ap danse, bwè dlo glase, fè lafimen soti nan tou nen l. Epi gon jounen, nou fè prèske jounen an ap, se te vakans, prèske fè jounen an ap rale ti papye, rale ti papye. Epi manman m vin rele m. Lè manman m vin rele m, apre yon ti tan, lè m moute, paske m gon chalè, fòk mwen moute pou m al rale. Kounya la, lè m moute pou m al rale, epi m jwenn tout moun ajenou. M te kouri desann tou piti. M pa mande kiyès ki mete nou, kiyès ki pa mete nou. M ale! Men lè sa pa gen moun ki te vin pote manman rapò pou ou? Non, yo pa te di manman m anyen. Se te yon tonton timoun yo ki te vini, li mete yo ajenou. Yo pa t di manman m anyen. Nou t ap pran ti papye woule. Woule, egzakteman, woule. Se sa, m gon pi gran sè, pi gran timoun ki t avè nou an, Baby. Lè sa li menm li pa t ap rale non, but li t ap siveye pou nou, men kijan yo di konsa, sitirè pi, kòman? Pi mal pase vòlè. Pi mal pase vòlè, paske li konn bagay la, li pa entèdi nou sa epi li. Bon, se, tout sa yo se te bèl feeling, se te bèl bagay. Ban m istwa, te gon istwa patikilyèman, kote ke ou t al nan jounen koulè, nou te rankontre ak Minustah, nou t ap fè Epi m gentan mete manman m sou kou pou manman m plo anba baton. Ya, men, jiska mentnan m toujou di manman m sa. Si gon baton m pran nan vi m, baton sa m toujou sonje. Se baton ki make lavi m tou. Paske se baton m resi te byen pran. Paske manman m te kenbe m nan kwen. M pa t atann a baton sa paske m t ap retire, m te fin retire rad sou mwen epi m pral chanje rad m te nan kwen. Epi pandan m nan kwen an, l al tou bare m. Ou konprann? Baton sa, li te ban mwen l enjisteman. Sa fè l te ban mwen l enjisteman? Kòman enjisteman? Bon, ou li te enjis. Non, non, non. Non, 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 Ou sot nan jounen koulè, ou pati avèk baz zanmi. Egzakteman, paske mwen te di manman m sa. Ou te di l w ap Ya, manman m te konnen sa. Men li prale Epidò. Li te konnen sa. Ok, ou ta pral Epidò, men te gon pil istwa nan dèyè machin minustah. Non, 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 men tout istwa dèyè machin minustah, nou pa t konnen sa, se mwen ki rakonte nou l. Ok. Non, gen moun ki te gentan vin ban nou. Non, pa t gen moun ki te vin rakonte. Sa manman m te konnen, jou sa, jou sa te gen match, nou te rete nan match e apre sa nou al t ale Epidò. Manman m menm, yo te rapòte l ke m te sot lekòl depi a midi, li 4 è, se lè sa m ap antre lakay mwen. Men lè sa a ki lè w te sot lekòl egzakteman? Non, men si, m sot lekòl la nenpòt 2 zè. Paske te gen match, n al Epidò, nou pran match, imajine w ou konn kòman blokis lan ye. Pou soti Dèlma 32 pou ale Eklèsi. Fò w konnen, fò w konnen kòman blokis lan te ye. Men èske nan espas sa pa t gen kenn dega k te fèt? Non, pa t gen kenn dega nan Epidò la, pa t gen kenn dega. Men se lè n ap tounen, se lè n ap tounen tout istwa yo pase. Paske, men se, premye bagay ki vin pase se ke ti mesye yo, se te apeprè nou 19. Ti mesye yo te kenbe kèk pasan. Kounya la, lè yo. Kòman kenbe kèk pasan? Sa vle di kòmsi yon moun, pa egzanp, ou monte machin nan la epi ou pa jwenn plas, ou chita sou ti mesye. Kounya la, lè pou nou, lè pou nou. Lè w di ti mesye, moun ki te gwoup zanmi an. Gwoup zanmi an. Kounya la, lè yo pa, yo menm yo pa t vle peye machin nan. Ok. Epi kounya la, men, nou t ap anime tou medam yo, paske nou te renmen sa. Ok. Epi mesye yo t ap chante kenbe men chofè a, e lesenyè kenbe men chofè a fè l chavire, epi nou te kontan, vrèman kontan. Konprann? Apre sa, plezi an te tèlman bon pou ti mesye yo, epi yo te vin jwenn yon machin minista. Machin minista t ap chofe ansanm avè yo, epi yo menm yo t ap chofe a machin minista. Kounya la, machin minista kanpe pou yo, yo monte, yo ale kite nou. Konprann se aprè y ap esplike nou men sa k te rive yo, men sa k te rive yo. Men aprè sa, èske minista yo te fè vyolans sou yo? Yo pa t fè vyolans sou yo, yo te ba yo kèk presyon, ou konprann. Epi sa ki te make istwa, se ke nou rive lekòl la demen si Dye ve, menm direktè a konn bagay la. Tout moun te okouran. Tout moun okouran, w ap mande kòman sa te fè, sa, kòman sa fè rive nan bouch direktè a, tou sa, ou konprann. Men lè sa m toujou di sa, m te pran baton an, manman m pa t sipoze bat mwen. Poukisa? E bagay sa te rive nan bouch tout timoun yo lekòl la tou. Pa t gen timoun ki te vle vin sòti avè m ankò. Lè y ap sòti, yo gen ap di kote nou prale, bagay, e kòmsi yo vin ap, tout moun vin ap evite m lekòl la, ki pa t vrèman bon. Kòman, nan ki sans y ap evite w? Y ap evite m, men pa envite m non, y ap evite m. Ya. Poukisa y ap evite w? Eben, y ap evite m paske manman m bat mwen antanke, non, antanke manman m te konnen m t ap sòti ansanm avè yo, manman m bat mwen. Non, men gon seri de deriv ki te fèt manman w pa t okouran de sa. Non, non, se mwen ki vin esplike tou. Manman m te jis bat mwen paske li di konsa ke, oh, mwen te soti lekòl a midi epi a 4 è. Lè sa tou se ou menm ki t ap chofe manman m pou l bat mwen. Yeah, exactement. Epi tou se te pwoblèm sa m te gen avè l tou. Avèk kiyès? Avè w. Kòmsi ou toujou ap chofe manman m, kòmsi pou manman m bat mwen, pou manman m bat mwen. Non, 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 e pa, m pa toujou ap chofe manman m. Yeah, ou souvan ap fè sa. Lè w fè sa ki pa bon an, Kisa m ap fè ki pa bon? Kisa m ap fè ki pa bon? Paske ban m di nou, manzè te renmen klan zanmi. Yeah! Manzè konn gen klan la epi tou ou tande yo bay yo bay on bagay yo pral fè fas kare. Exactement. Donk yo bay on randevou pou klan ènmi an, li menm l ap vin ak klan zanmi pou yo goumen, pou yo eseye fòs yo. Mwen menm depi m konn istwa lan, m gentan ko al di manman m sa pou manman m gentan fè fas kare a manzè anvan. Bon, gon lè m ta pral fè fas kare, lè sa w te byen ap pran pou mwen. Avè ti chou. Lè sa l di konsa, oh e avè m, mwen ki pran ou. E avè m pou goumen. Lè sa m te pran pou ou? Yeah, lè sa manzè, ti dam sa te anmède nou anpil. Yeah, non, manzè se yon moun ki te renmen anmède moun menm. Yeah. Yeah. Non, lè sa se paske m te wè w gen rezon, men gen de fwa ou konn anbete moun tou. Non, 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 m pa twò anbetan. M pa twò anbetan. Mwen jis kòmsi pa renmen moun pwovoke m. Depi w pwovoke m, se goumen m wè m ta goumen avè w. Bon, dèfwa menm pou mwen ou konn anvi al goumen lè moun ap anbete m. Yeah. Non, non, ou t anlè. Ou t anlè, ou te toujou ta goumen, ou te toujou ta fè fas kare. Ou pa t pè anyen. Ou tande ann bay randevou nan kamyonèt la deja. Te gon vye Ann al sou do machin nan. Te gon vye kamyonèt an pàn nan zòn nan, tande ann bay randevou nan kamyonèt la. Epi ou di wi m ap tann ou nan kamyonèt la. Epi ou san tande ap fas kare goumen. Men nan goumen sa yo, èske yo te toujou konn bat ou? Non, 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 non. Paske m sonje lontan, ou te skinny. Ya, m te, pa skinny, m te zo pope. Ou te zo pope. But m te gen kouraj. E tout moun te konn ap, yo t ap rele w zo bogi, kòman? Yo konn ap rele, bon, sa yon sè m ki te kòmsi fil ponyèt. Fil ponyèt. Fil ponyèt, epi te gen yon seri de moun bò lakay la tout te konn rele m kase. Kase, fil ponyèt. Men èske w konn Ayisyen bully moun anpil anpil? Wi, a, èske yo te konn bat ou nan goumen oubyen yo konn bat ou? Konn bat mwen. A di nou konn bat. Nou tou lè de ap bat. Non, yo konn bat ou. Non, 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 se pa vre. Lè w se yon fighter, gen de fwa w ap pèdi, gen de fwa w ap genyen. Paske w pa ka genyen toutan. Eben kijan? Kijan kòmsi pa egzanp la si e pa mare m pral mare goumen avè w, se kòmsi mwen ba w yon slap epi m lage. Ah, non, men yon lach ou te ye. Non, m pa yon lach, men ou gentan konnen, men menm avan nou gentan konnen nou vin fè fas kare. An men m gentan ba w yon slap, ou kite m ba w l m lage, sa vle di m pa pral tann pou w ap ban m slap, ban m slap, non. Oh, sa vle di, non, sa rele lachte. Enben, ou gentan konnen nou vin goumen. E sa k bay anvan l bay anvan. Non, se bay mare. Se mare pou nou mare, vide atè, bay son. E sa k fas kare. Paske mwen menm m pa gen tan pou m pèdi, m pa ka fè tan deyò manman m ap bat mwen. Sa vle di se fò m fè yon kou pou m ale. Fò w fè yon kou pou lage tou. Waw. Ebyen sister, mwen te kontan fè ti pale avè w. Èske w gen yon mo ke w ta renmen di anvan n ale? Lòt semèn n ap vin nan bagay ki pi enteresan, n ap pale sou tout aspè de vi nou. Yeah, paske m ta renmen pale de manman m lòt semèn. M ta renmen pale de manman m anpil, anpil, anpil. Paske m gen yon pakèt bagay pou m pale di de manman m. So, timoun, se yon ti kozri ke n ap fè antre sister, two sisters. One story. Two sisters, one story. So, m te kontan pase ti tan avè nou. Moun k ap gade sou TikTok avèk sou Facebook, full videyo a sou YouTube. Nou sou TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. So, ki, ou ta renmen di yon mo pou klotire? Non, m vrèman kontan. M vrèman kontan inisyativ la. Se yon bèl inisyativ. M panse ke au fur et à mesure n ap pale plis, au fur et à mesure n ap pote plis. Donk, se byen. M renmen sa. M vrèman renmen sa. Ok, so, gen anpil bagay ke nou te pèdi, kòmsi yon seri de souvenir. Se byen pou nou pale de sa ki pase nou and everything. So, guys, that was a pleasure to be with you. And mwen kontan avèk nou, m ap swete ke nou nan social media, ke n ap gade videyo an, ke nou like, ke nou pataje, ke nou kòmante tou. Si w gen yon istwa. Se te Bettina and Landy nan Two Sisters One Story. À la prochaine. Thank you for watching.